Konprann, paske Bedjine, li pratikman pa, li pa gen anpil moun. Li gen Kadilak ki vrèman kanpe avè l. Li pa gen anpil moun ki kanpe avè l. Li pa gen moun ki ba l e pou sa. Non, se fòs li. Ou konprann sa m di w la, se fòs li. Avèk Kadilak ki pou ba l bourad. And jodi an la, pa egzanp, gen yon diskriminasyon k ap fèt kont li la ke m pa renmen. E jodi an genyen yon lenchaj. Ou konprann sa m di w lan ke m pa renmen ditou. E gen, m dakò avèk anpil moun ki vle pou nenpòt moun ki vin atis lan, ki vin gen yon vwa ki konte pou yo kontinye fòme tèt yo. Men an menm tan, moun yo, yo pa rann yo kont ke, yo pa rann yo kont de ki mesaj yo voye bay yon moun ki petèt pa ta gen chans al lekòl. Donk ou pral. Sa vle di l al lekòl wi. Ou pral, non, e pa de sa m ap pale, pa ditou, se pa sa. Non, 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 pa ditou. Kote m ye an se, si w ap di Bedjine konsa, li pa konn anyen, ou kòmsi chwazi fèmen zye sou talan l. Non, men fò w konnen jenerasyon sa, sa toujou di. Talè, bro, ou chwazi fèmen zye sou talan l ki imans, and ou chwazi konsantre w sou petèt pwen fèb li, timidite l ki gen dwa fè l pa ka eksprime l byen.